menm sijè ki atak ou pa konnen. Ok, lè m di atak ou pa konnen an, kote ke yon moun ki fè w mal e ou pa konnen moun nan fè w mal. Ok, moun ale nan voudou pou ou, oubyen ke moun nan pran w a fò lè fè w mechanste e ou pa konnen de sa, ou just wè bagay ap pase w mal. Se la Bondye ka fè an jistis pou ou. Paske Ou vle di se la Bondye ka fè jistis pou ou. Jistis pou ou, sorry. Wi, kreyòl la pati. Kreyòl la pa bon. Padone l, guys. E la Bondye ka fè jistis pou ou, paske Bondye jwenn ou inosan. E bagay lan fò toujou inosan a pitit Bondye. Sa fè ke Bondye ban nou Labib lan pou edike nou, pou nou aprann de seri de bagay nou pa sipoze fè. Ok, so gen atak ke ou pa konnen, e lè sa, Bondye ap defann ou, l ap goumen pou ou, paske Bondye pa konnen yo te fè w li, oubyen li te pase w, ou pa konnen, ou pa gen knowledge ke li pase w. Ok, yon moun pran rad ou lè fè w mechanste, oubyen yon moun fè w yon bagay ou pa konnen, ou just wè ou pa nòmal. But Bondye ki wè tout bagay ap kanpe, ap defann ou. Twazyèm atak lan, m p ap di se Bondye ki fè atak, kote ke nou konnen istwa Job, ok? Kote But avan, I got a question for you. Wi. It's like, si, tankou pou egzanp, mwen, ban m gade ki egzanp m ta pran. Ok, se kòmsi mwen gen yon bagay lakay mwen m konn fè. Ok, yon gwo gode lakay mwen m konn bwè kafe. Wi. Epi, yon moun ta pran gode sa a, epi l ale, yon kote l vle ale, oubyen li se yon moun ki konn fè priyè demonik, epi l priye sou gode sa a, epi chak lè m bwè nan gode a, li fè m fèb, mwen vle dòmi, mwen gen tout pwoblèm. Kounye a la, sa vle di sa se yon kad, sa se yon tip atak sipènatirèl? Wi, sa se yon tip atak sipènatirèl. E ou pa konnen de li. Ok, sa se yon moun ki chwazi fè w mechanste. Menm jan nan kòmansman nou t ap pale, atak ki vini lè se ou menm pwòp tèt ou ki ouvè pòt. Kote dezyèm atak sa m ap pale de li, gen anpil de kalite atak. But m chwazi twa m konnen ki fò anpil k ap atake moun kounye a kòman n ap pale la. Ok, kounye a, si konpreyansyon m byen fonksyone, sa vle di, e pou moun sa touche m atravè gode m konn ap bwè a, se yon movèzespri li mete ladan l. Wi, li mete movèzespri a. Ok, m konprann, m konprann, m konprann. E ou pa konnen de li, se moun nan ki volunteer, se moun nan, they Ou mèt di l an anglè, ou mèt di l an anglè. They voluntarily go and attack you. Wi, li vle di an kreyòl, yo volontèman ale, yo atake w. Ok, ou mèt kontinye avèk istwa de Job, kote ou t ap pale gen de lòt atak la. Ou mèt kontinye. Ok, e twazyèm lan m te chwazi an, e se lè Satan te vini e nan prezans Bondye, epi Bondye te mande Satan, kijan w wè sèvitè m Job? Epi Satan di konsa, paske w ba l tout sa li bezwen, sa fè li pa rejete w oubyen joure w nan figi w. Epi, but Bondye te gen yon bagay kote li te vle fòme nan Job. Kote Job ta fè yon bagay ke Bondye konnen l bezwen korije nan Job. Bondye pa atake Job, but Bondye kite atak lan vini pou l ka korije Job. So, Sa vle di, ok, ok, bon, m yon ti jan confuse. Sorry, paske m koupe, sorry, sorry moun yo, paske m konnen konekte, but sa vle di Bondye ka kite pwoblèm rive w? Ki purpose li, ki objektif li? Pou fòme karaktè w. Ok? Bondye ka kite, e menm jan e Jona, menm jan e lè Jona t ap kouri pou fè travay Bondye, Bondye te kite pwason an. Brèf. Ok, Bondye kite pwason an vale l, jis pou l ka korije l. Pou l ka korije l. Bondye use pwoblèm, Bondye use pèsekisyon, Bondye use, e menm sa Satan bat pou itilize pou fè w mal lan, Bondye itilize l pou byen w. Ok, because mwen menm, ok, sa vle di gen de atak ki ka rive moun nan, Paske moun nan se li ki annuiye kò l. Wi. Tankou m te pran egzanp talè a, on moun k achte on machin l ap touche, l ap kout, l ap l ap peye machin nan 900 dola pa mwa, epi tou l ap fè 1500 dola pa mwa. Wi. Sa se moun nan ki chache pwoblèm sa a. Li chache pwoblèm nan. E movèz espri ka itilize menm pwoblèm sa a pou fè l toujou rete nan nan dèt. Tòmante l, bay pèsekisyon, dekouraje l, kite l nan slavery mindset. Ok, apre sa, ou vin di m kounya a, movèz espri, on moun ka fè movèz espri atake m menm si m pa bay aksè a. Apre sa, m vin, tèt mwen vin boule nèt, kote w di konsa, Bondye ka kite movèz espri atake w, bagay mal rive w jis pou fòme w. Fòme karaktè w. Sa s on lòt bagay Bondye use as on tool pou korije w, pou ban koreksyon nan lavi w, matirite e pwosès ou, e paske mete pressure pou ka chanje. Pale, pale avèk moun yo. Tande l, tande l, tande l. Kontinye pale. Ou mèt kontinye pale. Wi, kote Bondye use li pou l fòme w, menm jan li te fòme Job, menm jan ke Satan vini kote Bondye, epi Satan vini, li di, ou konnen Satan ou te vin avè yon misyon pou l te atake Job. Bon, Bondye gentan konnen Satan t ap vini. Bondye konnen tout bagay, ok, avan w fè l Bondye konnen l. Bon, Bondye te gentan gen plan pa l pou l korije Job. Paske yon bagay Job te konn ap fè, avan e pitit li peche oubyen yo fè yon bagay ki mal, li kouri al mande padon pou yo, kouri al priye avan Bondye, kouri al e koupe bèt pou yo, fè tout kalite sakrifis. Kounye a la, Bondye wè Job pa depan sou li. Bondye wè lafwa Job fon ti febli. Kounye a Bondye pral itilize sa Satan ap itilize pou fè Job mal lan, pou fòme karaktè l e ti feblès ki nan li menm lan pou ranje l, pou l fè Job bon gason, bon moun nan i rele l lan. Bon e pa Bondye ki fòse atak lan sou Satan. Ok, se li menm ki itilize atak lan pou l korije Job. Paske Bondye, God is more care to build your character, to change you than what you're surrounding and everything. Okay? God wants to form you. E sa Bondye te fè ak Job. Ok, kote ke lè Satan vin, ok, e atake Job, ok, fanmi l, pitit li mouri, tout sa li genyen pèdi, maladi antre sou li, kounye a la menm, Labib di Job pa te janm peche. But apre sa, lè bagay yo vin di sou Job, li kòmanse ap joure jou l te fèt, li kòmanse, tout moun Bondye ap chache nan Job nan kòmanse ap soti. Paske nou menm kòm kretyen, nou gen yon fòm, nou gen yon figi nou bay Bondye. Nou vin devan Bondye tankou sen. Bon, Bondye li menm l ap gade ti bagay ki nan kè w lan, ti sa w sere an, ti chanm nan ou menm lan w sere an, ou pa kite kenn moun antre ladan. So Bondye ouvè Job pou l retire vye karaktè a l te gen ladan, pou l chanje l avè circumstance ki te vin sou lavi l lan. Kounye a, e lè sa, e Bondye vin, kounye a, lè Job kòmanse ekspoze ti bagay sa l te sere nan li menm lan, kote li kòmanse ap joure lè li te fèt, li kòmanse ap dout Bondye, li kòmanse ap fè tout kalite bagay, epi Bondye pa vini nan whirlwind. Ok, li vini nan yon storm, epi li vini, li di, Job, kanpe, pale avè m tankou yon gason. E Bondye kòmanse ap pale ak Job, li di konsa, kiyès ki kreye sa? Èske ou te la lè sa te rive? Kisa sa ye? Sa w konnen konsa? Kounye a Job kòmanse rekonèt ke tout sa li te ap panse, paske Job t ap bat pou l jwe wòl Bondye. Li t ap bat pou l jwe wòl Bondye kote ke avan yon bagay pase, l ap bat pou l korije l. Avan ti, yon ti pè, yon ti dout nan li. Kounye a pou Bondye pwosese li kite e bagay sa rive l. Ok, sa vle di ke avan Lisifè te moute nan syèl pou Bondye te poze l kesyon about Job, e se kòmsi Job t ap sèvi Bondye, se kòmsi se yon patat ou gon ba yon dife epi w ap eseye pran l but ou pè boule. Wi. Kounye a la, lè bon, mwen pran egzanp sa yon fason pou nou tout ka konprann, paske mwen konprann sa l di a, but pou nou tout ka konprann. Wi. E kounye a la, lè Bondye pwosès li, li kite l pèdi tout sa l te genyen avan an. Wi. Kounye a la, Bondye di Jòb, don't worry. Wi. Dife a ka toujou la, patat la e patat a w li ye, just al sou dife a pran l. Wi. Se kòmsi li fè Jòb soti nan yon relasyon de perèz, nan yon relasyon woutin. Donk la, si m t ap aplike sa, istwa Jòb la jodi a, tankou nou menm ki konnen nou sipoze vin legliz pou nou vin chante, Wi. nou sipoze vin legliz pou bay dim, but se pa yon amitye vrèman ki genyen antre nou menm avèk Bondye. E kounye a sa vle di ou vle di m Bondye pral mete de pwoblèm devan nou. Oh yes, sa arive m tou. Paske m sonje, lè m kòmanse jwe mizik legliz, m pa t jwe mizik legliz pou m adore Bondye. M jwe mizik legliz pou m ka jwenn yon espas de pratik pou m ka pratike, paske m pa t gen drum lakay mwen, m pa t gen pyano lakay mwen. But apre yon sèten tan, mwen vin transfòme, m pa jwe mizik legliz ankò paske mwen te bezwen pratike, but m vin jwe legliz, ok, m konprann, kounye a nou menm k ap tande a nou wè li. Yeah, ou mèt kontinye, Josie. Wi, se e sa, Bondye itilize e sa fè pawòl Bondye di, what the enemy used for bad, God will use for good. So tout sa Satan voye mal sou ou, Bondye di konsa, sa se yon opòtinite pou m chanje w. Paske anpil nou menm kretyen, nou pa renmen chanje, ok? Nou bezwen tout moun konnen nou kretyen. But Bondye Papa ki nan syèl lan, li bezwen real ou menm lan. Ou di w kretyen, ou di w ap sèvi Bondye, ou pa padone. Ou di w kretyen, w ap sèvi Bondye, ou kenbe yon bagay nan kè w. Ou di w kretyen, w ap sèvi Bondye, w ap pale moun mal. Ou konnen, kounye a Bondye ap itilize kèk de pwoblèm pou chanje w. E se sa Bondye te vle nan Job. Bondye te vle Job konprann ke mwen se I'm your everything. Ou ka di l an kreyòl. Ah, mwen se tout bagay pou ou. Mwen se tout bagay pou ou, Job. E mwen ki premye, paske nou toujou met yon ti bagay devan Bondye. Bondye gentan wè Job met yon ti bagay devan l kote l t ap dout li, l ap, tout bagay l ap fè, l ap fè l an pè. E kòmsi nan ka Job la, Job pa pèmèt se Bondye ki process timoun yo, li process timoun yo nan plas Bondye, jis pou l ka toujou parèt entèg, jis, m pa di se sa k te nan tèt Job, but se sa k te fè Satan jwenn dezi pou al di, ah, se paske w pwoteje McDonald la ki fè ke li toujou ap al legliz, se ki fè li toujou ap bay lajan. Na Bondye li menm ki gitan wè e pi lwen pase Satan, epi l di, ok, m pral itilize pwoblèm ou an pou m ka fè Jòb wè m tankou se yon papa, pa tankou yon bouwo. Wi, paske misyon Satan se pou te tiye Jòb, e sa fè Bondye gentan di l, piga w tiye l, ou ka atake l, ou pa tiye l, ok, pa menyen lavi l, ok. So Satan ale li voye maladi, li voye tout kalite bagay sou Jòb. Kounye a Bondye itilize l pou l fòme karaktè a Jòb. Oh, wow. Ok. Kounye a la, mwen gen yon lòt kesyon pou ou. Wi. Kesyon sa l vrèman sansib because dèfwa, e la parole de Dieu di konsa, si ou fè yon bagay pou li, ou pa redirected, kòman di redirected? Ou pa redirije sa w fè a a li menm, ou pa t bezwen fè l. Kisa sa vle di? Sa vle di, si mwen vin frape pòt la pou Bondye, fòk mwen ouvè l swa pou yon moun sòti oubyen pou yon moun antre. Yes. Se prensip la ye. Sa vle di, m pa ka frape pòt la, m ouvè l, epi se mwen sèl ankò ki antre ladan l, epi lè m antre tout moun di, ooh, congratulations. Non, non. Bondye pa surprise party. Èske w konprann? Bondye ba w yon kapasite, tankou la mwen menm, m ap pale nan Sunday pa m nan microphone sa, se pa pou m, se pa pou moun konn Néhémie Versailles non sa ki ekri la. Ou wè, si se pou sa, m mèt retire l. Se pou yon moun lè l gade video sa li jwenn yon bagay l aprann. Tankou nou nan pale jodi a. But kesyon m pral poze, kote ke gen de gwoup de moun ki nan legliz. Wi.